Ou nan yon peyi, yo di w al lekòl, w al lekòl. Yo di w al nan inivèsite, w al nan inivèsite. Ou pa ka itil tèt ou anyen. Sa w genyen w pale konsa pitit? Ou pa konn se priye n ap priye? Fò w tann Bondye, ou pa nan reyalite a. Ki reyalite? Hello guys! Se Jameson Christophe oswa Ti Christo a, youn nan fondatè JMJ Production. Non pa m se Charles Jameson, tout moun konnen se Pami Love. Mwen se yonn nan reyalizatè JMJ Production. M la pou m prezante w yonn nan pwojè ke JMJ Prod te òganize nan jou ki ap vini yo la, ki se Reyalite. Sèl fason nou ka sipòte nou se abòne, pataje epi like videyo a. Hey, mwen se Alexis, mwen nan reyalite a, m ap travay pou reyalite a reyalize, tout sa ki dèyè yo vin tann reyalite a ok. Hey hey hey, je suis Rudolph, je viens pou fè viv reyalite la, mwen pral fè viv reyalite, se mwa Boulbaka, Genty Production, cool. Non pa m se 100 Prensip. Wè si w pa abòne e pataje w ap jwenn avè m. Hello, mwen se manman Neyou, rete branche. Hey, men sak reyalite a wi, atis James ki di nou sa, sèlman ret branche pou nou konn sa kap pase peyi la. Talè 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 m ap rele w cheri. M ap fè w pase yon bèl mesaj. Se JNJ Production. Nou gon dènye seri ki pral sòti la ki se Reyalite. Mwen se Mesye Richard. M ap mande nou menm minit mwen pran pou m pale avè nou pou nou pran yon minit sou chak bagay ke n ap fè pou nou abòne e pataje.